Man, m pa gen kontwòl Peter menm non, man. Depi lè m fin di l li mont lan, m pa gen kontwòl li. E m pa vle pou misye vin tcheke mont lan nan men m ankò. M poko wè ki may m pral bay misye la menm non, man. Mont gentan fin vann, kòb fin boule. Sa m pral di misye la pou mont lan, mesye? Fò m ta gentan pale avèk Peter pou misye pa wè mont lan nan men. Si misye wè mont lan nan men Peter, bon, zanmi ap rekraze ankò. Kèt men, an palan de sa, men misye ap vini la menm. Sa m pral di misye la menm? Sa m pral di l menm? Ey yo, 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 yo. M parèt, m parèt, yo. Eh, msye. Yo, msye kola nèg. Wè m fin abiye la, on sèl bagay manke. Sa w ka ban m la menm, monchè? Mont lan. Yo, men, genlè ap rele m wi, Djo. Li k ap rele m nan, m pa pran apèl la non, bro. Ou pa pran apèl la? Genlè ou fè kèk move kou. Ah, non, monchè, on zanmi m k ap rele m la menm. M pa pran apèl la. Yo, Zo, mont lan m tcheke la, wè m fin abiye, sèl li m rete. Mont lan lakay la, dò, m pa t konn si w t ap vin la menm. Mont lan lakay la menm. Pou mwen, mont pa fèt pou kite lakay, mont fèt se pou genyen nan men frè m. M pa t. Yo, m pa t konnen si w t ap. Mont lan, ou te pran pou kite lakay ou, osinon ou te prete pou te mete nan men w. Pase mwen pou sa fè m te prete wi pou met mont lan nan men w, lè m jwenn ou pou ban m mont lan. E pou lè m ap soti wi frè m. Ou wè la kounye a e li m bezwen la patnè m, fè m jwenn li menm. Tcheke m pita pase m pa t konn si nou t ap rankontre la menn. Mont lan lakay la menn. Ou deja konnen pou lari a m ye, enben pa gen pwoblèm, pita m ap tcheke w N ap kwaze pita menn, n ap kwaze. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, Zo. Kèt menn, mont la gentan fin di l, sa m pral di misye la mesye? Paske mont la pa t ka bon pou mwen. Misye menm on egare l ye wi menn. Li wè bagay la pa ka menm bon pou mwen l ban mwen l wi menn. Ou konnen m kontan wè w anpil jodi a, cheri. Mwen menm tou cheri, m kontan wè w anpil jodi a. Vrèman? Wi cheri. Ki pwojè ou gen pou pita? Ah, m p ap fè anyen non, kouche sèlman. N ap wè pita, men w ap sot avè m non. De tout fason, si m ap soti avè w, m ap rele w nan telefòn pou m di w a kilè osinon men sa m ap fè. Lè Fadji panse li pral blaze m pou mont lan. Mont m achte byen chè. Li panse tout bagay se menm jan, tout bagay ap pase menm jan. Ale isit la, fè misye jere mont lan, paske m pral bezwen l la. Manman! Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm e kè m kontan tou paske m rankontre yon bèl timoun tankou w sou wout mwen. Vrèman? Wi, paske se pou la premyè fwa m rankontre yon bèl timoun tankou w nan liy nan la. Ou konnen de plis souvan m wè w vin pi bèl? Ah, e vre bebe. Ou konnen depi w la. E vre cheri, ou konnen la. Y ap voye m nan salon, tanzantan y ap voye m. Pa vre? Nan bò isit la menm osinon nan lòt zòn? Wi, pi ba la m rete, m toujou nan zòn nan la. Men ou di w abite nan lin nan la, men m pa janm kwaze avè w, paske m toujou fè wout la souvan. Lè m pase yo, pafwa tou, m touche anba kot manman m nan. Lè m pase, m pa konn wè w non. Wi, m ap viv nan kay manman m, pa m. M pa konn si sa pa t ap enterese w, èske w ap ka ban m nimewo telefòn ou? Dèfwa, chak maten m ta mande w kòman w ye, lè midi si w manje, si tout bagay anfòm pou ou, m pa konn si sa ap fè w plezi. Ah, ou ta renmen gen nimewo m? Pa gen pwoblèm, m ka ba w li wi. Kòman w ye? Non m se Widline. Widline. Se pa pwoblèm. M ta swete lè m ekri w pou w pa fè moun. Ok, w a idantifye w. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ta swete nou wè ankò. Mama! Sa fè lontan wi depi m pa kwaze Yon ti zozwal konsa nan wout mwen. Ta swete m byen pase nan moman la. M gon vye kabann lakay la, sa fè lontan depi m pa. Shit. Sa move la. Se wi men. M ap tann ou pou w rele m, pou w di m kisa m ap fè. Bye chérie. Ok, à plus tard. Ok. Kat! Pral pale zanmi m nan de ti patnè sa m rankontre a. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Kote ou menm w ap klere? Mezanmi, sa fè lontan. Sa fè lontan cheri m pa wè w. Mwen menm tou cheri, kote w ye? M isi an, men m toujou ap mache m pa janm kwaze avè w nan wout. M mande moun pou lakay ou m pa ka twouve w. Sa k pase? Mennaj ou pa vle kite w sòti? Mennaj pitit, tèlman jalou se yon lòt bagay. Ah ah, pa gen bagay. Sa vle di w rete chita nan kay toutan, toutan? Mwen menm pitit, toutan m nan lari an. Toutan m nan lari an. Toutan w nan lari, ou konnen depi w gon nèg ki jalou ou pa ka sòti konsa. Sa w regle menm pou dat nou pa wè, m pa janm wè w. M pa regle anyen menm pitit, senpleman m la. Ou konnen depi Bondye fè nou pa mouri, nou la. Pitit, m gen news pou ou, Bondye fè m kwaze avè w la. Ey! Adje! Pitit, m sot kwaze yon bo ti gason nan sou wout mwen la. Se si? Wi! Si w wè ti gason sa menm wè w ap genlè renmen. Tèlman ti gason an. Ebyen si w konnen m ap renmen l, ou pa bezwen pa renmen. Ah non, hey pitit, koze a tèlman long pitit. Genlè lakay ou m ap pase pou m ba w zen an wi. Paske m prese, m pral regle yon bagay byen lwen la. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. W a vin lakay mwen oubyen m pral lakay ou? Dakò cheri. Mwen menm k ap pase lakay ou. Ebyen dakò. Ok. Dakò cheri. Babay. Ok. Kèt men, m pa konn so ak lòt bò a non menn. Fòk m bon sou li menn. So, sou li. Sa fèt la kòm? Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi la. M ka ede w? Ah, premye fwa m wè w nan zòn nan wi. Epi m toujou nan zòn nan souvan. Ah, wi men. Oh wi. Ah, ou konnen w nan sans mwen menm. Nan sans ou? Kòm nan sans ou a? Ou nan sans mwen cheri, ou pa konn lè yon moun nan sans ou menm. Non, ou ka eksplike m. Ya, men m ta renmen fè l avè w menm. Ou anvi m eksplike w cheri? Jis ban m nimewo w enpi m ap gentan eksplike w sa cheri. Epi m p ap kapab non paske mari m jalou. Ah, ki afè de mari w ap di sa? Pou w wè kiyès ki ranpe la, sa ki ki la menm? Oh oh, m renmen mari m anpil wi chou sa. Ou renmen mari w. Ki afè sa? Pou w wè tòg kanpe devan w epi w ap di w renmen mari w. Tòg, mari m pi tòg wi ou menm. Mari w la pa gon goud nan dèyè l menn. Depi w ap pran. Depi w wè m ou gen ah. Non, mari m gen kòb depi l ka jere m, m pa nwi ak kòb. Li ka jere w. Ah, antouka nou pa nan pale anpil. Mwen m pa renmen pale anpil yo. Ou konnen sa se yon fwa l ye, yon fwa l ye wi menn. Epi m p ap kapab non, si w wè sa ale m prale. Ah, ou p ap kapab sa menm. Ah. Timoun sa, bon wè kiyès ki kanpe la menm. Pa fè sa menm. M wè ou menm pi renmen mari m. Oh oh. Jis ou pral esplike m yon bagay, men mari m gentan esplike m plis ke ou. Ah non non non. Ah cheri m pa nan pale anpil jis mete nimewo la la menn pou m rele w menn. Oh pou m di w m pap kapab. Epi chou wè sa m kanpe la twòp malè. Non m pap kapab. Ok paske mari m jalou lò kòl mwen se li menm k ap resevwa apèl lan. Epi sa poko janm rive m non pou m jwenn yon fi m mande l nimewo li pa vle ban mwen l. Ebyen jodi an l resi rive wi. Oh oh ah. Ala ba menn, yon zo rat ou ye menn wap fè stil sou mwen. Oh oh, gad kòman mesye frekan mesye, konsa w te frekan, ou pa menm konn koze a fanm menm. Oh, m pa konn koze ak fanm, bon m gen kòb m pa konn koze ak fanm, sa m di konsa. Oh oh, ah, yon bredjenn ou ye. Mèsi, babay. Pa gen pwoblèm non zo a, nap kwaze nan baz, map mennen w nan baz kanmenm, mwen k di w sa. Kounye m ta fè chita nan baz avè w, map chita nan baz avèk yon moun ki pli wo ke ou. Ok, babay. Gwo soulye. Kèt menn, zo rat la bon sou mwen wi menn, pa manzè ap jwe m gwo soulye menn. Kwè m gwo soulye vre mesye. Bon men ti pye m tou piti dam nan ap di m gwo soulye. Kèt menn, fò m ay di sa nan baz la pou m ka fè yo mennen manzè ban mwen wi menn. Pa gen pwoblèm.